Isi Ayiti Aktyalite, gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, jodi jedi, jodi vandredi 21 janvye 2021 an, yon gwoup etidyan yo menm yo bay yon konferans pou laprès kote yo akize opozisyon an kòmkwa se opozisyon an ki kreye kesyon kidnaping nan nan peyi Dayiti yon fason pou kapab e fòse prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a 7 fevriye 2021 k ap vin la. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite an, tanpri n ap mande w abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap mande w al fè sa, ale sou YouTube ekri Haïti Actualité epi w ap peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste videyo nou yo, enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. Medam, mesye, se toujou nan lakou peyi Dayiti, gwo manifestasyon kòmanse òganize nan peyi Dayiti, nan Okay kote jodi an te gen yon gwo manifestasyon, te gen yon foul imans ki te sòti nan lari nan vil Okay, ebyen moun yo ap manifeste, y ap mande depa prezidan Jovenel Moïse, yo di prezidan Jovenel Moïse lè w rive pou ale 7 fevriye 2021, nou p ap pran sa nan men w. Ebyen nan Gonayiv osi te gen manifestasyon jodi an, ebyen manifestasyon sa te gen lese frape ak lapolis, plizyè moun resevwa gaz lakrimojèn, 2 manifestan arive pran bal, ebyen gen polisye ki blese nan kad manifestasyon sa ki fèt nan Gonayiv. Fòk mwen di w, Lè gwoup manifestan an te rive nan Site Endepandans lan, nan Raboto, kote chèf AAA a, Youri Latortue li menm, li deklare, li di, nou p ap negosye dat 7 fevriye 2021 k ap vin la, fòk konstitisyon an li menm, li kapab respekte, paske se sou konstitisyon sa a, prezidan Jovenel Moïse li menm, li te prete sèman, ebyen se sou konstitisyon sa tou, li te voye senatè yo ale. Medam, mesye, yon lòt bò, plizyè jounalis ki sòti nan peyi etranje e rantre nan peyi Dayiti, pli presizeman nan kapital ayisyèn nan, pou vin asiste manifestasyon ki pral fèt 31 janvye k ap vin la. Ebyen, gen kèk jounalis ki di E sa yo wè, sa yo prevwa ki ka pase, e si Jovenel pa ale 7 fevriye k ap vin la, ebyen bagay sa pi rèd pase 1986 lè yo t ap dechouke diktatè Jean Claude Duvalier. Ebyen fòk mwen di w jounalis sa yo yo menm yo prezan nan kapital la pou yo asiste sa ki pral fèt lan manifestasyon opozisyon an ki pral òganize 31 janvye k ap vin la. Fòk mwen di w anpil moun nan opozisyon an yo menm yo fè de gwo deklarasyon, yo di wè pa wè fòk prezidan Jovenel ale jan yo prevwa. Fòk mwen di w, yon lòt bò, gen yon gwoup obsèvatè ki soti nan diferant peyi e nan Amerik lan e ann Ewop, yo vin obsève manifestasyon ki pral fèt la. Ebyen, selon e pòtpawòl sektè demokratik la, Mèt André Michel, li menm li fè konnen obsèvatè sa yo pral vini pou yo wè kòman opozisyon an gen tèt ansanm, kote yo mete tèt yo ansanm, yo pral dechouke prezidan Jovenel nan jou k ap vin la. Ebyen, obsèvatè sa yo, yo prezan, yo pral wè sa k pral pase. Yo di si tout fwa manifestasyon an li menm li pase byen, ebyen, y ap tou chante vèy Jovenel nan Palè Nasyonal, selon sa Mèt André Michel, li menm, li ta va fè konnen. Fòk mwen di ou, bagay sa, anpil moun ap poze kesyon, y ap mande èske tout bon prezidan Jovenel li menm, li prale 7 fevriye. Prezidan Jovenel li menm, bò kote pa li, yè, li te bay yon konferans pou laprès, ebyen li di, e si moun yo pa gen bòt, achte bòt, ebyen, li menm li pa nan kesyon 7 fevriye 2021, li menm li la, li pral òganize bon jan eleksyon nan mitan ane a, ebyen li di mesye opozisyon yo, yo mèt achte bòt yo, si yo pa gen bòt pou yo kòmanse fè kanpay, paske se nan eleksyon li menm li prale, e li menm li ale pi lwen pou l di, se nan eleksyon l te pran pouvwa a, ebyen se nan eleksyon l ap remèt pouvwa a. Se sa prezidan Jovenel li menm li fè konnen, li di afè opozisyon ap fè gwo kraze brize nan peyi a, ebyen li menm li di se kòve y ap fè, li menm li p ap kite pouvwa a toutotan 7 fevriye pa rive. Medam, mesye, se yon kesyon tout moun ap poze, kòman sa ye, kòman sa pral ye? Ebyen fòk mwen di w jiskavan, e yè, bandi G9 la li menm li tonbe, yonn nan bandi nan G9 tonbe ki se Ti Jinyò, ebyen Ti Jinyò yonn nan otè masak ki te fèt nan Lasalin nan, ebyen yè yon fas kare ant lapolis ak bandi G9 yo, ebyen Ti Jinyò li menm li rive fè babay pou peyi san chapo. Medam, mesye, anpil kesyon ap poze. Gen moun ki di, e se pa Ti Jinyò G9, se yon lòt Jinyò. E konsa, gen moun ki di tou, e Jovenel li menm li p ap janm voye atake gwoup G9 la, paske gwoup G9 la ap travay pou prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye, nan jou ki sot pase yo, te gen yon manifestasyon ki te fèt nan zòn Nondwa nan kapital la, ebyen, te gen Babekyou ki te nan tèt manifestasyon sa avèk Krisla. Nèg sa yo, yo te manifeste pasifikman nan kapital la, ebyen, yo te gen yon foul moun dèyè yo, yo te di, yo pa nan tranzisyon, yo pa nan opozisyon, se eleksyon yo vle. Lè sa a, lapolis pa t janm tire yon kout gaz lakrimojèn sou bann manifestan sa yo, ebyen, yè swa, lapolis li menm, i te atake baz G9 la. Ti Jinyò li menm, li tonbe, li fè babay pou peyi san chapo. Antouka, medam, mesye, nou la, n ap swiv avèk anpil atansyon kisa k pral pase, kisa k pral genyen, èske prezidan Jovenel li menm, li prale 7 fevriye 2021, e si l prale, pou kiyès li pral pase echaf prezidansyèl la? Nou pa konnen, nou la, n ap swiv, nou la pou nou enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Lè w sou chanèl sa, ou sou chanèl pa w la. Se la w ap jwenn bon jan nouvèl e sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti ak lòt bò dlo. Se pou sa n ap mande w abòne epi pataje videyo nou yo, bay nou yon like. Si w fè sa, ou p ap regrèt, w ap jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan lakou peyi Dayiti.